Désigné Daniel Gérard Rouzier promet de diriger autrement s'il est ratifié comme chef de gouvernement. Intervenant à la rubrique Le Point de Radio et Télémétropole, M. Rouzier a fait remarquer que la reddition des comptes sera une des priorités de son gouvernement. Il promet de travailler de manière à changer le système en place et d'aider le président Martelly à concrétiser ses promesses électorales. N ap kòmanse pa le haut. E m sipoze ke, que ce soit le président Martelly ou que ce soit le Premier ministre Rouzier, pral depoze yon deklarasyon de tout sa yo genyen e de tout sa yo dwe lè yo t ap pran djòb la, pou ke lè y ap remèt eponj lan, ke y ap remèt djòb la, ke yo kapab fè yon odit sou yo, pou yo gade avèk kisa ke yo rete. E si yo pa ka eksplike anrichisman yo, enben, pou ke yo kapab sèvi avèk yo tou. E donk, tout minis ki pral aksepte sèvi nan gouvènman sa a, pral oblije fè menm egzèsis la. Idem pour les directeurs généraux. E tout moun konn konbyen yon direktè jeneral touche. Enben, si yo wè ke misye genyen yon rythme de vie ke l pa ka eksplike, amwens ke misye genyen lotri, enben, li pral oblije bay eksplikasyon. Wi, men li p ap gen fich lotri a, non, paske fò w gen resi. Bon, sa m ap di, se ke, quelque part, il faut que tout moun kapab pare tèt yo. Ou pa ka gen transparans si w pa gen redisyon de kont. Donk, jodi a la. Li pral yon bagay sistematik, alò. Sistematik, e m pa kwè ke li pral yon bagay ekstraòdinè. Gon liks ke, bon, dayè gon liks ki pa nòmal ke moun ap viv nan peyi pòv la. E donk, ankò plis si ou nan o sèvis de pèp la, nan Leta. E mentnan, si yon moun vle fè kòb, al nan sektè prive a, al envesti kòb ou fè kòb. Men si w nan Leta, respekte lajan yo ba ou a. Donk, ou pral batay kont sa ou menm, antanke premye minis la? M p ap batay, m pral bay egzanp la. Ki jan w ap bay egzanp la? W ap di Pa mwen menm, jan m ap konpòte mwen, e jan nou pale de yon sistèm de jistis pèfòman, si gen moun ki gen de konpòteman deletè, y ap arete yo. Prezidan Martelly di sa, li di pou chak djòb, gen moun ki vle djòb, l ap ba yo djòb, avèk yon pè menòt. Wi, anpil moun te panse ke se jwe l t ap jwe lè l te di sa, e ke l pa t serye. Donk, ou kwè ke l serye avèk kesyon djòb akonpanye de pè menòt? Bon, dizon ke mwen menm, mwen pran l trè seryezman. E m ta konseye tout moun ki pral di wi pou yo vin sèvi akote m yo, ke yo pran l trè seryezman tou. E mwen di popilasyon an, e ke se yon lòt fason de fè ki pral vin la. E pwen ne fè pa. E ke tout moun pran nòt de sa sa vle di. E m pa pral bat lagwoskès, men moun ki ap vyole lalwa ap jwenn ak zògòn yo. Le sénateur Steven Benoît dit accueillir favorablement le choix de Daniel Rouzier comme Premier ministre. L'élu de l'Ouest affirme qu'il accordera son vote à Monsieur Rouzier, qui n'aura pas trop grande difficulté en vue de sa ratification au Parlement. M panse ke se yon bon chwa, se yon moun ki pa pral nan fè ti dil anba tab, e dayè li pale se yon moun ki transparan, e li gen yon mo li repete chak tan l pale, se redisyon dè kont. E se sa ki manke nan peyi a depi 200 zan, yon moun ki o pouvwa ki di l pa gen esplikasyon pou bay. M wè li menm nan chak entrevi li fè, nan entrevi a li pale de redisyon dè kont, e lè genyen yon absans de redisyon dè kont, se la koripsyon an kòmanse. Donk, dayè mwen menm m ap tann pou yo premye bagay pou yo ban mwen la a, se konbyen kòb ki te depanse nan envestiti prezidan Martelly a, pou yo ban mwen yon detay sou premye depans sa a, e apati de la m ap wè ke gouvènman sou bon wout vre, e mwen menm antanke manm komisyon anti-koripsyon nan Sena a, mwen pral swiv sa pwomès ki fèt yo, ke ap gen yon redisyon dè kont pèmanant, peryodik. Donk mwen m ap tann, mwen trè, m kab di w la, mwen trè prese tou pou m wè gouvènman sa a lèv, paske jodi a la, nou te genyen de gouvènman ki te ap make pa an plas. M wè se yon ekip jèn gason, edike, ki gen foug, ki gen mwayen deja. E pa, aparamman, se pa moun k ap vin fè kòb la kounye la, se moun ki vin mete men a la pat. Vòt mwen an aki deja, 1, si prezidan an, si premye minis lan satisfè tout kondisyon delijibilite yo, pa gen okenn, pa gen, jan m tou fè l pou tout lòt premye minis yo. Kisa w genyen kòm enfòmasyon nan nivo sa a? Nou konnen w gen enfòmasyon. Non, premye minis lan pa gen okenn pwoblèm ditou, se yon moun li gen 25 an ap fonksyone nan peyi l, li gen yon kat de rezidans menm jan avè l, dayè l di l ap remèt pa l la. E se yon moun k ap fonksyone nan peyi a, tout moun konn kiyès Daniel Rouzier. La plupart des résidents de la capitale sont favorables au choix de Daniel Rouzier comme prochain chef de gouvernement. Selon ces citoyens et citoyennes, M. Rouzier est un modèle de réussite. Ils invitent les parlementaires à ratifier son choix. Suivez ce reportage de Jacques Bourdeau. Pour les couches de la population à faible revenu, Daniel Rouzier a déjà leur aval comme Premier ministre du pays, car il déclare faire confiance à Michel Martelly dans ses choix. M santi m kòmanse m retwouve m a misye pou fason l pale, lespri kokaryèl. Yon nèg ki gen 25 an maryaj avèk madanm ni zanmi, jounen jodi a, ou wè se yon moun ki gen pèsonalite. Chwa premye minis lan, prezidan fè a, m wè se yon bon chwa. Paske prezidan li menm, se avè l n ap mache. Se yon bon chwa li ye pou nou, e se yon bon chwa li ye pou prezidan. Paske prezidan se yon prezidan k ap panse pou pèp. Depi Elik chwazi l, nou renmen l, sa vle di avè l n ap mache. Pou jan li reyisi nan sa l fè, m panse ke li pral manevre bagay yo pou l kapab mennen peyi a a bon pò tou. La tendance ne varie pas au niveau des personnes à revenus moyens. Elles voient en Daniel Rouzier un Premier ministre porteur de changement. Ces personnes se réfèrent au passé du prochain chef du gouvernement comme garantie pour briguer ce poste. Daniel Rouzier se yon moun serye, yon homme d'affaires ki trè koni nan peyi a e wi, se yon chwa jidisye, m panse. Nou menm ki t al vote prezidan Michel Martelly, li fè yon chwa. E m raple li rele sou tout telefòn tout moun anndan peyi a, li di se chwa sa l fè, ebyen pou nou kore l. Pou nou menm nan Petyonvil, se yon bon chwa. Poukisa? Paske se yon homme d'affaires e se sa peyi a bezwen. Stil de moun sa yo, se yo peyi a bezwen. Misye gen nivo, kounye a la se yon kesyon de èske l kapab fè politik. Se de bagay diferan. Misye se antreprenè, chèf dantrepriz, li reyisi. M kwè ke se kanmenm yon prèv, se pa tout moun ki reyisi. Des gens à revenus élevés de la région métropolitaine, notamment à Pétion-Ville, n'ont pas caché leur appréciation à Daniel Rouzier. Quelqu'un comme ça, on aurait intérêt à l'avoir comme, voyez-vous, pour la gestion première du pays. Parce qu'il est jeune, avoir toute cette crédibilité, c'est quand même 59 millions de dollars, il peut, hein. Un jeune garçon qui a réussi et qui a toute crédibilité. Donc, on espère que la politique de ce pays va changer. C'est un jeune, il est dynamique et je pense qu'on peut compter sur lui. Donc Daniel Rouzier, d'après les dires des Port-au-Prinציens et Port-au-Princiennes, représente le changement tant attendu en raison de son caractère d'homme honnête et sérieux et en tant qu'homme d'affaires réussi.